Ayisyen evolye, konbatan, tout sòlda nou yo, leve kanpe pou n defann enterè goud la. Lanpi Mawon Ayisyen pote pou yon lòt edisyon sou inisyativ sou pwojè Tounen Lakay la. Nou remèsye deja sipòtè nou yo ki te gade e pataje videyo nou yo sou rezo sosyo yo. N ap envite ou vizite sit entènèt nou ki se www.lanpimawonayisyen.org kote ou kapab aprann de filozofi òganizasyon an, de objektif òganizasyon an, kisa nou menm jèn ayisyen nou vle kontribye nan evantyèl chanjman, nan evantyèl evolisyon sosyal nan peyi nou. E li enpòtan pou nou òganize nou, pou nou mete men nou ansanm, jèn ayisyen k ap evolye swa ann Ayiti oubyen nan peyi etranje yo, pou nou ba tèt nou pi bon chans pou nou kapab leve defi ke jenerasyon pase a pa t ka leve a. E jodi a, se yon plezi pou mwen ankò. 20 mas, vandredi 20 mas 2020 an, pou mwen antre sou platfòm òganizasyon Lanpi Mawon Ayisyen pou nou pataje ide, ki fason nou menm, jèn, sou platfòm òganizasyon Lanpi Mawon Ayisyen, ta renmen pou mete men ansanm avè nou pou nou ka leve defi paran nou yo, gran paran nou yo pa t kapab leve a. Jodi a, nou pote pou rezon 48 sou inisyativ pwojè Tounen Lakay la, men ban m deja raple w ke mesaj jodi a ap gen yon karaktè paradoksal a li menm, paske kòm ou kapab swiv, vrèman lemonn an jan boulvèse de sitiyasyon ke n ap viv kounye a la, nan kòmansman ane a la, twazyèm mwa, ane 2020 an, malerezman, m pa ka di l te byen kòmanse pou tout moun, men jan l ap dewoule la jiskaprezan, nou wè li ekspoze èt imen a sèten risk, men risk sa yo ke li ekspoze nou avè a, ban m raple w ke yo pa t egziste deja nan lanati, men se nou menm, ansanm èt imen diferan sosyete, diferan sivilizasyon, diferan kilti ki ekspoze pwòp tèt nou, ki kreye kondisyon sa yo pou pwòp tèt nou, pou nou vin, ki rann nou vilnerab de relasyon nou avèk lanati. E malerezman jodi a, kòm ou kapab okouran de sa, gen yon viris k ap mache kouwone tout lemonn, tout peyi, tout sosyete, e ki mande nou pou nou ajiste nou avè l, peyi menm ki pa t an mezi oubyen ki pa t deja prepare pou li yo, nou deja wè ke yo menm ki soufri plis e popilasyon yo gen plis viktim. E malerezman, kòm nou te pran nouvèl yè, sa nou pa ta renmen an, inevitab la, li rive sou nou. Te gen kèlke ka de viris sa ki te repòte nan peyi nou Ayiti. E sa demontre w ke nan monn ki entegre a, nan ekonomi ki entegre yo, tout sosyete an di nan tan modèn sa a, yonn depann de lòt. E se te tan, ann di malerezman, inevitab la rive nan sosyete nou. N ap priye, nou espere ke li pa pi grav, li pa ase grav konparativman a peyi k ap andire li yo kounye a la, men kòm ou konnen, mond lan entegre nan yon fason oubyen yon lòt, pa gen pyès fason menm nou kapab, nou te kapab evite sa, malerezman. Nou te ka pran mezi, diferan mezi de prekosyon, men evantyèlman, inevitab la li rive. E n ap mande Granmèt la avèk zansèt nou yo pou l voye je sou nou, paske nou deja konnen ou menm ki konsyan de aktyalite avèk konjonkti sosyal, politik e ekonomik peyi a, ou konnen ke se pa yon bagay ke nou menm nou ekipe davantaj pou nou pwoteje tèt nou kont li menm. E malerezman, men kòm jèn ayisyen sou gran, si jenerasyon pase a tou konsyan de sa, l ap wè ki jan li nesesè pou nan prepare pou nouvèl Ayiti a, gen yon seri enprevi fò nou prepare pou yo, fò nou rann tèt nou mwens vilnerab pa rapò a swa maladi oubyen dezas natirèl ke sosyete nou an, peyi nou an fè fas avè yo. Paske nou konnen, espesyalman nan tan sa yo, se peyi oubyen sosyete oubyen kilti, sivilizasyon ki plis prepare pou inevitab sa yo, se yo menm ki. plis siksè nan konbat oubyen nan pwoteje tèt yo kont yon evènman kèlkonk ki deja menase lemond lan, plizyè peyi nan lemond, plizyè sosyete, plizyè kilti ap fè fas avèk kounye a la. Se peyi ki pi byen ekipe yo, se peyi ki pi byen òganize yo, ki fè plis siksè nan konbat swa maladi oubyen dezas natirèl ke yo fè fas avèk. E malerezman, ou menm ki konsyan de sitiyasyon peyi nou, konnen ke nan nivo de preparasyon an, nou te ka fè plis toujou, men malerezman, lè a rive sou nou, jou bare nou deyò, nou oblije a fè yon fason pou nou ajiste kanmenm, pou viktim nou yo nan sosyete a, pou nou ka konte yo sèlman sou yon sèl dwèt. Paske si nou kòmanse konte yo sou yon pla men, de pla men, menm dwèt pous nou yo menm, ou konn kote sa ka rive malerezman. Men n ap priye pou zansèt nou yo, Granmèt la akonpanye nou e pwoteje nou nan nivo sa, paske ou konnen nou pa prepare veritableman, nou pa prepare. E se nan menm espri sa, n ap ankouraje jèn ki sou platfòm òganizasyon de Mawon Ayisyen yo e tout sipòtè nou yo tou, pou yo pran sa kòm yon egzanp, pou yo wè ki fason yo menm yo kapab ede prepare sosyete a pou yon evantyèl ka konsa ki te kapab pase, ou konnen, depi mond lan entegre, gen yon seri bagay ki afekte yon pati nan mond lan oubyen yon gwoup de moun nan mond lan, malerezman, li ka rive sou nou. Sèlman sa ki enpòtan, se preparasyon an, jan nou menm, Ayisyen, kit n ap evolye ann Ayiti oubyen nan peyi etranje yo, pou nou konnen si vrèman nou vle ba nou peyi nou yon chans pou li siviv oubyen pou li pwoteje kont tout menas, swa nan maladi, nan viris oubyen nan dezas natirèl, gon nivo de preparasyon pou nou deja fè. E pa lè lè a rive sou nou, jan pwovèb la di a, e pa lè dòmi nan je nou pou n ap pare kabann, fò nou te deja fè travay ki pou pèmèt nou pwoteje tèt nou, non sèlman pèmèt nou pwoteje tèt nou, epi rann sosyete a mwens vilnerab de swa kenenpòt inatandi oubyen yon evantyèl maladi oubyen dezas natirèl ki te kapab afekte peyi nou. Paske, jan w konnen an, lanati, depi w mal jwe a lanati, w ap peye konsekans lan. E malerezman, se, jan m te di nou nan kòmansman an, se move desizyon yon èt imen ki mete nou kote nou ye a la. Se yon move desizyon kenenpòt moun nan kenenpòt peyi te fè ki fè jodi a la tout lemonn ap panike. E m ta vle di w, olye de panike, pran tan pou prepare w pito, paske yon espri ki bwouye, yon sèvo ki bwouye, li rann ou mwens efikas nan fè desizyon. Si w ap panike, m konnen li fè anpil moun pè, men si w ap panike, si w pa prepare w, li rann ou mwens efikas nan panse w, li rann sèvo w bwouye, ou kapab pran yon desizyon ki pa toutafè rasyonèl. Se sa k fè jèn sou platfòm òganizasyon de Mawon Ayisyen ap ankouraje w pou plis panse olye de panike oubyen prepare w olye de pou panike pa rapò a sa lemond lan fè fas avè l la ki se viris sa k ap mache kouwone tout kilti, tout nasyon, tout sosyete nan ane 2020 an, nan kòmansman ane 2020 an, nan kòmansman nouvèl deseni an. Kidonk, n ap envite w tcheke avèk zanmi w, avèk fanmi w, gade kòman yo ye e pran mezi prekosyon yo ke moun ki an chaj, doktè oubyen moun ki gen konesans de ki fason w kapab pwoteje w. Tout enfòmasyon yo deja la, plizyè peyi deja pataje yo, yo gentan mete an plas mezi de prekosyon yo, se ou menm ki konn ki fason menm w ap pwoteje tèt ou e w ap pwoteje moun otou de ou menm, pwoteje fanmi w, zanmi w. E sa ki pi enpòtan an, se apre epizòd sa fin pase, kijan èt imen, kòman nou menm nou reyaji a sa, kòman nou prepare nou tou, pou nou kapab plis pwoteje, pou nou kapab mwens vilnerab, espesyalman nan sosyete nou, ki pou kapab pèmèt nou siviv, paske yo pa janm konnen jan bagay sa kòmanse la, ki kote l pral fini oubyen kilè l ap fini, kidonk li enpòtan pou nou prepare nou. Se sa k fè n ap itilize menm konsèp sa a pou nou ba ou rezon nimewo 48 sou inisyativ pwojè Tounen Lakay la. Jan m te di w la, mesaj jodi a l ap gen yon karaktè un peu paradoksal. Ou menm ki konnen ke ou vilnerab, ou menm ki konnen ke ou gen fanmi w ki vilnerab, ede yo pwoteje tèt yo. E nou menm, nan yon manyè ki pi jeneral, n ap envite w tou pou mete men ansanm avè nou, jèn sou platfòm òganizasyon de Mawon Ayisyen nan pwogram Konsyantize konpatriyòt nou yo pou yo kapab fè plis, pou yo kapab ede peyi a. E se sa k fè rezon nimewo 48 la, se ke nou vle chak grenn Ayisyen kòmanse panse ki fason yo menm, yo kapab rann sosyete nou an mwens vilnerab pou nou kapab afwonte tip de sikonstans sa yo, tip de trajedi sa yo ki kapab devlope, ki kapab afekte nou tou, nan yon fòm oubyen yon lòt nan sosyete nou an, paske ou konnen, menm peyi ki prepare yo, menm peyi ki evolye yo, menm peyi ki kapab, ki ekipe pou fè fas a jan de evènman sa yo, pou fè fas avèk jan de maladi sa yo, menm yo menm, sa afekte yo. Ann fè konparezon avèk sosyete nou ki, mwayennan pa fin prepare nèt, ki pa fin ekipe nèt pou l fè fas avèk jan de pwoblèm sa yo, gade ki fason nou menm nou pral, ann di, reyaji avè l, e ki fason nou menm nou pral pwoteje tèt nou dan laveni pou, si toutfwa yon bagay konsa ta repete, paske ou konnen, èt imen, yo gon yon defo nou pa janm aprann kòm èt imen, m garanti w ke nan 5, 10 an ankò, ap gen yon ka parèy ki eklate nan yon pati nan mond lan, nou menm kòm sosyete, nou dwe kapab kreye fason, kit n ap evolye nan peyi a oubyen andeyò de peyi a, pou nou fè devwa nou, pou nou ankouraje yonn lòt oubyen pou nou kreye kondisyon kote nou kapab rann tèt nou mwens vilnerab nan sosyete a, pou lè yon eklatman, on di yon risk global prezante nou kon, menm jan viris sa a k ap mache l ap kouwone tout peyi nan lemond lan. Si toutfwa gen yon bagay ki repete ankò nan 5, 10 an, nou konnen sosyete pa nou an li pwoteje, non sèlman li pwoteje, li ekipe pou kapab rasire, ann di sante oubyen byennèt konpatriyòt nou yo. Se sa k fè n ap ankouraje w nan nimewo 48 sou inisyativ pwojè Tounen Lakay la. N ap ankouraje chak grenn Ayisyen, granmoun kòm timoun, jèn kòm adilt, n ap ankouraje w pou mete tèt ou nan pi bon pozisyon pou w travay avèk lòt òganizasyon oubyen lòt gwoup jèn kòm adilt ki ta renmen travay e kreye yon kondisyon nan milye sosyal peyi nou pou nou kapab wè yon evantyèl evolisyon sosyal, evolisyon kiltirèl, evolisyon ekonomik, menm evolisyon politik menm. Se sa k fè nou ap raple w rezon nimewo 48 sou inisyativ Pwojè Tounen Lakay la, se ke nou vle pou kòmanse panse a ki fason ou menm ou kapab rann sosyete nou an mwens vilnerab pou lè nou fè fas a yon risk global parèy, pou nou kapab konnen, nou kapab mwens enkyè de ki jan l ap afekte nou, paske nou ap konnen nou ap deja prepare pou li. Se sèlman n ap chache ajiste e prepare pou nou ankouraje e edike sosyete a tou ki fason yo menm yo kapab prepare tèt yo tou pou yo fè fas avèk risk sa yo. Nou remèsye ou menm ki gade videyo sa, n ap mande pou pataje l avèk zanmi w, avèk fanmi w. Ban m raple w, Lanmi Mawon Ayisyen se yon òganizasyon ki vle ankouraje jèn yo pou yo kapab pi byen ekipe tèt yo, pi byen prepare tèt yo pou yo fè pati de chanjman ke nou menm nou ta renmen wè nan sosyete ideyal la, evantyèl evolisyon sosyal la. Se te yon plezi kamarad Wedier ki te pote pou ou rezon nimewo 48 sou inisyativ pwojè Tounen Lakay la, ki se, an nou mete men nou ansanm, jèn ayisyen ki toupatou kote w ye, ou kapab rann sosyete nou an mwens vilnerab nan fason ke ou menm ou kapab itilize kapasite entèlektyèl ou, mete avèk zanmi w, avèk fanmi w, pou w ankouraje yo fè sa tou. Nan non zansèt nou yo, nan non Granmèt la, Lanbi Mawon Ayisyen vin avèk pou ou rezon nimewo 48 sou inisyativ pwojè Tounen Lakay la. An nou defann enterè goud la. Mèsi bokou. Pwoteje tèt ou, pwoteje yonn lòt. Ayiti p ap kraze. N ap fè fas avèk pwoblèm sa a. Sa ki pi enpòtan an, se prepare nou pou nou rann tèt nou mwens vilnerab, paske nan tan modèn sa a, tout sosyete, tout ekonomi yo entegre, e malerezman, nou menm, ann gade ki fason nou menm nou kapab demele pye nou pou nou fè fas a maladi sa a e pou nou kapab pli ke venkè. Nan non zansèt nou yo, nan non Granmèt la, Lanbi Mawon Ayisyen, ann defann enterè goud la.